Jodi an se te yon jounen ki te vrèman sere, yon jounen tèt chaje, paske se te jou ke Ayisyen ta pral goumen nan Washington DC pou tps ke nou konnen k ap fini le 3 fevriye 2026. Ebyen jodi an la mwen gen avoka Frandley Denis Julien ensi ke avoka Lana Joseph, medam e mesye, k ap ba nou tout bagay yo an detay. E li vrèman enpòtan pou nou tande e gade videyo sa. E sitou sa ki pi enpòtan an, eseye konprann li. Paske jodi an la, administrasyon Donald Trump lan pa t vrèman gen agiman. Yo pa t vrèman gen rezon pou yo te kapab konvenk jij lan poukisa ke yo te vle koupe tps pou Ayisyen. Efektivman, yo baze yo sou lojik, yo baze yo sou tout sa ke nou menm nou konnen deja, ke tps se yon stati tanporè e yo wè ke pwoblèm Ayiti a, se pa yon pwoblèm ki pral rezoud kounye an, se youn nan rezon ke yo pa vle delivre moun sa yo kontinite pou tps lan. Jij lan di non, paske si n ap pede di ke tout sitwayen ameriken, tout ameriken kouri kite anba, paske Ayiti gen gang, li gen vòlè, li gen kidnaping, Ben jodi an la nou gen plis de 300 mil moun ki nan peyi an la ki vin chache refij lakay yo, anfèt lakay nou paske anba lakay yo pa bon, jodi an nou pa ka vle mete yo deyò e nou te gen yon bon reprezantan tou, lè m di reprezantan medam e mesye, nou te gen reprezantan de dwa moun ok, nou te gen de reprezantan de òganizasyon de avoka imigran e nou te menm gen de reprezantan moun ki pa menm fè pati de kominote nou an ki te vin pote sipò a tps an jeneral. Paske lè w ap pale de tps, menm lè ke nou di tps pou Ayisyen, pou Venezyela, pou X e Y, men depi w pale de tps, li konsène tout moun an jeneral. Ebyen, jodi an, se te yon odyans ki te vrèman enpòtan. Andeyò de Venezyela ki a plis de 500 mil imigran Ozetazini ki jodi an la ke Trump lage nan peyi an san papye, ay nou menm Ayiti dèyè an, nou a plis de 300 mil moun medam e mesye ki san papye. Ben jodi an jan m di nou an, avoka Lana ensi ke avoka Frandley Denis Julien pote plis detay pou nou e li vrèman enpòtan videyo sa pou nou gade l ansanm. E se youn nan rezon n ap wè m fè videyo sa a kè kontan paske m santi ke gen yon souf, gen yon vag van. Ok e demen si Dieu veut la ou konprann m pral brè chanpay e m pral brè wonm wi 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 menm lè sa pa konsène m paske jan wè bagay yo ye an la humm li pa fè m plezi ditou donk ann gade sa ansanm epi jan wè m di nou an n ap toujou rete konekte paske li te vrèman enpòtan medam e mesye mwen m di nou sa deja menm lè m konnen ke m pa sèl repòtè ok paske jan wè m di nou an se de enfòmasyon ki verifyab ke m al chache m mennen pou nou m pa sèlman moun k ap fè travay ke m ap fè a men li vrèman enpòtan si nou pa vle abòne sa se nou menm sa. Ou konprann sa se nou menm sa paske mwen m travay pa m nan m fè l e m fè l byen e m fè l pwòp si nou pa dakò sa se nou menm men m toujou di nou abone a chanèl lan paske li estrèmeman enpòtan pou nou rete enfòme medam e mesye donk an nou gade sa ansanm epi pa bliye kite fidbak pa nou di m sa nou panse nan espas kòmantè a se te zanmi pa nou Tech News TV. Alò, ki sa k genyen jodi a? Ou te gen anviwon 7 è dodyans sou tps Ayiti a. Jij Reyes t ap tande 2 pati yo. D'une part, ou te gen gwoup ki ap defann tps Ayiti a, e ki mennen pa gwoup Guerline Joseph la, Haitian Bridge Alliance. Epi ou genyen d'autre part gouvènman an ki t ap di, ki t ap jistifye desizyon l pou l ka kanpe tps pou Ayiti. Alò, fò m di nou ke m ap eseye fè sa, se yon bagay trè teknik, men m ap eseye fè l le pli rapidman posib. Alò, kisa k genyen, se ke e jij la te vle ensiste sou yon seri de pwen. Li di ke premye bagay la, se ke li vle ensiste on the factual record. Kisa factual record la ye? Li di ke lè n ap pale de sitiyasyon an Ayiti, li bezwen si ke tout moun okouran de sa k ap pale a, ke n ap pale de menm sitiyasyon an. E dezyèmman, li di li te vle wè the administrative record. Kisa sa vle di? Nan lwa tps la, lwa a di konsa ke pou gouvènman an fèmen tps pou yon peyi, fòk DHS, Department of Homeland Security, li konsilte avèk lòt ajans nan gouvènman an. Jij la di konsa ke lè l gade e li mande gouvènman an, montre m etid ke nou fè, paske lwa tps la di ke fòk gon etid ki fèt sou peyi a pou montre ke li jistifye ke tps kapab fèmen. Jij la di lè l mande gouvènman an ki etid ke nou te fè, tout sa gouvènman an ba li, se yon imel 2 paj kote ke DHS voye yon imel bay Depatman Deta, epi Depatman Deta pa pran inèdtan, li re-ekri DHS kote li di DHS, si nou fèmen tps pou Ayiti, li p ap gen pwoblèm, li p ap kreye yon pwoblèm de politik etranjè pou Lèzetazini. Jij la di se pa sa lalwa a di, lwa a di ke fò gen yon etid apwofondi ki fèt pou montre ke tps la ka fèmen. Poukisa jij la ap ensiste sou sa? Se paske si li pa asire l ke gouvènman an respekte sa lalwa di, yo kapab fèmen tps la sou baz rasyal, sou baz rasis. Donk, li, si yo kite gouvènman an fè sa, gouvènman an kapab vin vyole lòt dwa ke moun genyen nan peyi Etazini. Gouvènman an di ke li se yon kesyon de enterè nasyonal Etazini, e yo di ke menm si kondisyon an Ayiti yo ta jistifye yon pwolongasyon de tps, yo kapab fèmen l paske li sou baz enterè nasyonal. E jij la, ni gouvènman an di ke yo pa, e ni moun k ap defann tps yo, ni jij la, yo di yo pa kwè ke gouvènman an gen dwa fè sa, si ke gouvènman an, e pou gouvènman an, kondisyon yo an Ayiti pa bon, e epi gouvènman an di paske enterè Dèzetazini, enterè nasyonal Dèzetazini ki vag ke gouvènman pa rive e jistifye, enimere, li di ke sou baz sa a, jij la di li pa kwè ke gouvènman an kapab fè sa. Youn nan bagay ke gouvènman an di, gouvènman an di ke moun yo ki la a, se yon bann moun ilegal yo ye. Jij la di non, moun yo pa ilegal, moun yo se de moun legal, ou ba yo papye, ou konn kote yo ye, ou konn kote yo travay. Donk moun sa yo, yo pa ilegal. Gouvènman an di ke moun sa yo ki nan tps la, yo reprezante yon chaj sur Leta, kòmsi y ap itilize sèvis sosyal, etsetera. Jij la di ke lè w gade moun ki an Ayiti yo, si w pran eta tankou Florid e Kalifòni, kontribisyon yo fè nan ekonomi an se yon kontribisyon ekstraòdinè, donk ou pa ka di ke moun sa yo se de parazit ke yo ye. Se te vrèman, e ou te gon gouvènman e ki gouvènman e avoka gouvènman an ki pa t vrèman prepare, yo menm di jij la ke nou pa t konnen ke w ta pral rantre nan administrative record la konsa, jij la di non nou pa ka di m sa, paske m te klè, m te di nou, mwen pral administrative record la, sa vle di echanj ki te gen antre DHS e lòt ajans yo pou jistifye etid ki fèt pou fèmen tps la, m te di nou li pral au cœur des débats. Jij la di nou pa ka di ke se pa sipriz ke m pran nou. Jij la di yon lòt bagay ankò ki enpòtan. Li di ke gon flannè ki rele Rob Law. Misye se yon ofisyèl nan DHS, nan dans le passé, misye te konn falsifye dokiman pou ke li jistifye tèmine e mete fen a tps pou Ayisyen. Jij la di ke prezans misye nan DHS jodi a, nan desizyon sou Ayiti a, li bay yon pwoblèm de kredibilite a DHS, lè DHS di ke se sou de kritè objektif ke l ap pran desizyon an, jij la, e lè jij la di sa, gouvènman an pa t konteste sa. Donk, e se an gwo se sa nou ye. Lè w li sa k ap pase a, tout echanj ki fèt pandan prè de 7 èdtan jodi a, ou wè ke jij la vle bay yon desizyon an favè d'Ayiti, e bagay yo ap kontinye demen. Demen, jij la pral deside sou 2 bagay. Yo pral diskite sou 2 bagay. Premyèman, sou jiridiksyon, èske tribinal la gen jiridiksyon paske pouvwa egzekitif la se li ki gen pouvwa pou detèmine èske wi ou non l ap kontinye tps oubyen l ap bay yon peyi tps. Donk, èske jij la pral detèmine sa, èske li gen jiridiksyon? Gouvènman an di ke jij la pa gen jiridiksyon. E dezyèmman, gon lwa ki rele The Administrative Procedures Act, toutan m ap pale de li nan videyo yo, jij la pral detèmine èske fèmen tps la, li sijè a Administrative Procedures Act la. Mentenan, jij la deja ba yon siyal ki kote l prale demen. M pral di nou poukisa. E m ap blije pran papye a paske bagay yo anpil. Jij la di ke li mande pou yo prepare pou demen, li mande 2 pati yo pou y al li yon lwa, sa yo rele yon case law Ozetazini, ki rele Ramos v. Wolf. Ramos v. Wolf la, se yon ka ki te deside sou fen tps, sou tèm e gouvènman an te mete fen a tps, e gouvènman an te di ke premyèman, ajans yo gen diskresyon pou yo fèmen tps, e dezyèmman, li te di ke lalwa amerikèn, gouvènman an ki di sa, nan Ramos v. Wolf, lalwa amerikèn limite jij yo, jij yo pa kapab remete an kesyon desizyon gouvènman an lè l kanpe tps. Enben, nan Ramos v. Wolf, nevyèm sikwi a pa t dakò avèk gouvènman an. Nevyèm sikwi a te di konsa ke lè gouvènman an, tout gouvènman an, se li menm ki gen dwa bay tps e kanpe tps lè l vle. Lòske gouvènman an kanpe tps sou baz on erè legal, oubyen si gouvènman an pa swiv pwosedi ki trase pa lalwa, oubyen si gouvènman an, rezònman gouvènman an abitrè oubyen kaprisye, tribinal yo kapab kase desizyon gouvènman an lè l pran tps. Sa ki enpòtan pou nou konprann, se ke nevyèm sikwi a, se sikwi ki gen ladan l Alaska, Arizona, Kalifòni, Hawaii, Idaho, Montana, Nevada, Oregon, Washington, Guam avèk Northern Mariana Islands. Se yon sikwi ki tèlman vast e ki tèlman divè ke jeneralman desizyon ki soti ladan l an matyè administrativ yo toujou gen enfliyans sou lòt sikwi yo. Donk jij la deja di nou kote l fè e li di nou ke l ap bay yon desizyon sou tps Ayiti a avan debi fevriye k ap vini la a. Donk se sa k fè, se sa m gen pou nou la a e m te vle ban nou enfòmasyon, mwen gen anpil enfòmasyon tèt chaje k ap sikile, reyalite a se egzakteman sa m di nou an. Demen, m ap ban nou rezime deba yo ankò e de la n ap kontinye swiv jiskaske yon desizyon pran sou tps Ayiti a. E tout sa m te gen pou nou, nou konnen pou tout ka aksidan nan tout Florid la, tout ka imigrasyon nan 50 eta yo, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38, 305 290 38 38. Mèsi. Ok, so jodi an, te gen yon seyans ki t ap fè sou tps nan Washington DC. Seyans sa se akoz ke DHS, gouvènman, yo pran pòz, yo di ke yo tèmine tps, sèlman yo tèmine tps pou Ayisyen. Alò, nou konnen yo tèmine li pou lòt nasyon. But jodi an la, ebyen, seyans lan, odyans lan, se te egzakteman sou tps pou Ayisyen. Ke jij lan te ap mande kesyon, m kapab di w depi 10 è di maten, kòmanse ap pale, mande kesyon, m kwè lè nou te fini, li te prèske 5 è, si li pa t 5 è. M kapab di w paske m kapab imajine pandan tout jounen an. So, seyans lan te fèt nan Washington DC, nan Federal District Court lan. Mwen pa t la an pèsòn, but mwen te live nan tout seyans lan. So, menm pandan moman m t ap manje, mwen, you know, m pran ti tan pou m manje, pou m bwè, m santi m fèb lè bagay la fini. Si tèlman bagay yo te anpil. Si tèlman bagay yo te anpil. So, imajine si ke ou te la an pèsòn, ebyen, se te yon jou ki te vrèman sichaje. So, kisa ki pase jodi an? So, ansanm avèk zafè tps lan, ke yo mete pou yo fini 3 fevriye 2026, ebyen, nou parèt devan tribinal lan, nou di konsa ke DHS pa t genyen rezon pou yo kapab tèmine tps lan, e rezon ki fè ke yo ap chache pou yo tèmine tps lan, se bagay rasis ke yo bezwen fè, yo pa swiv lalwa jan yo ta sipoze swiv lalwa, e se pou rezon sa ke yo ap tèmine tps lan. So, jodi an la, jij lan t ap tande, rantre nan nannan an pou li mande kesyon, pou l wè, vrèman vre, èske gouvèneman an yo genyen dwa oubyen èske yo fè bagay yo byen pou yo kapab tèmine tps pou Ayiti. But, avan ke mwen rantre nan èske yo gen dwa, ki pawòl ki t ap pale an, mwen ta renmen fè nou konnen egzakteman de pwosedi. Paske an jeneral, lè w ap pale de yon bagay yon moun fè w, yon gouvèneman fè ou, ebyen, ou gen dwa al pote plent pou li nan tribinal pou yon jij kapab tande dosye a. So, se sa ke nou te fè. Men, kan il saji ke yon bagay yon ajans gouvènman fè, spesyalman lè n ap pale sou dosye imigrasyon ki gen rapò avèk tps, ebyen, dosye sa yo, yo tonbe nan yon lòt lo. Ki vle di ke si ajans DHS, li fè yon desizyon, li di li p ap kontinye tps lan, ebyen, kounye a la, si w pa dakò avè l, ou pote plent devan tribinal lan. Tribinal la pral bezwen pou l gade, pou l wè èske li menm li gen jirisdiksyon pou l tande dosye a, paske menm lè jij lan gen dwa vle bay yon desizyon favorab, men si jirisdiksyon an pa nan men ni, ou sanse pa gen anyen nan men w. E m panse lè nou ap pale de tps pou Ayisyen an nan dosye sa, manman dosye a, sa ki kle a, ki pral fè nou konnen si n ap jwenn jistis ou non, li baze èske jij lan li menm, li gen dwa, li gen jiridiksyon pou li kapab tande ka konplent, plent ke nou genyen kontre DHS la. E si ke w ap deal avèk yon ajans, e ajans lan gen dwa petèt pa genyen, tribinal la gen dwa pa genyen jiridiksyon, men tribinal la kapab petèt jwenn jiridiksyon, kapab petèt gen aksè pou l tande dosye sa a, si ke nou kapab montre ke ajans sa a, li menm jan ke li aji an, desizyon ke yo fè a, jan l fè desizyon an, ebyen li menm li kontrè de la lwa, selon lwa pwosedi administratif. So, se sou baz sa a ke nou pwal balanse. Jodi an, pou ka konprann kote nou ye an, mwen ta renmen mennen nou nan 2017, lè Trump te genyen pouvwa premye fwa. Si nou te aprann yon bagay premye fwa, then li kapab rann li pli fasil pou nou menm pou konnen kòman bagay yo pral dirije kounye a la. So, an 2017, lè Trump te prezidan, premye bagay ke li te challenge ankò, se te desizyon TPS lan, pou l te kapab tèmine TPS. Men nan moman sa a, lè li te fè desizyon pou l te tèmine TPS, TPS lan li pa t sèlman pou Ayisyen, men li te gen El Salvador, li te gen Nicaragua, li te gen Ayiti ladan, li te gen Ayiti ladan li. Ebyen, akoz de sa yo, so yo te pote plent an 2018, yo te pote plent menm jan ke nou pote plent lan. E plent ke yo te pote, souple an, se ke yo te deja di ke yo twouve ke gouvèneman an pa byen aji ansanm avèk nou, paske li te vle fèmen TPS lan akoz de rezon rasis. Paske nou sonje depi an 2017, Trump te di konsa ke Ayiti se yon peyi shithole ke li ye, pa respè figi nou. So, ki vle di ke yo te deja montre ke li te genyen yon favoritism plis sou nasyon imigran blan olye de nasyon imigran nwa, e ke tou agiman ki te pote nan 2017, 2018 lan, se ke lè yo te, lè gouvèneman an te vle fèmen TPS pou Ayisyen yo nan gwoup yo a, ebyen se ke yo pa t fè li byen, paske daprè lalwa administratif, lè w ap fèmen yon TPS, ebyen gen de règleman ke ou bezwen swiv, e si w pa t swiv li byen, pa egzanp, ou bezwen detèmine èske kondisyon peyi an ke ou te bay TPS lan, èske kondisyon sa toujou la toujou, oubyen èske bagay yo pi miyò? Epi ou bezwen osi kapab fè pati pwosedi an, kote ke ou montre ke ou bay, men sou ki rezon ke w ap rape TPS lan, epi w ap bay moun yo tan, w ap bay notis pou moun kapab konnen konbyen tan ke yo genyen, ke TPS lan pral fèmen, e ositou w ap bay moun aksè pou yo kapab bay kòmantè yo. E sa yo te twouve an 2018, se ke administrasyon Trump lan, yo pa t fè li, yo te, desizyon an, se te yon desizyon ki te abitrè, li te yon desizyon ki te kaprisye, ke yo pa t fè sa yo te sipoze fè a. Ebyen, nou wè ke yo te mete yon enjonksyon, yo te mete yon blòk pou ke DHS, administrasyon Trump lan, pa t kontinye fèmen TPS pou Ayisyen. Men si ke ou la jounen jodi an, pou anpil zanmi m yo ki te gen TPS nan moman sa, yo chonje doulè, strès ki te genyen nan moman sa. But, sa k te bon pou nou menm, se ke ou te genyen diferan pati nan kongrè, ou te osi genyen yon tribinal ke nou te gen dwa di ki te yon jan plis konpreyansif, ki pa t nan pòch gouvèneman. So, tout sa yo te jwe an favè nou menm nan moman sa. But, gouvèneman, I mean, tribinal lan kanmenm, yo te mete yon poz an 2018, e nou wè se te an septanm 2020, kote ke yo te, yo menm, yo te mennen ni devan District Court, kote ke yo te fè yon apelasyon, epi yo te deside an 2020 ke, sa DHS te fè a, li te gen rezon pou l te fè l, jan l fè l la. Ebyen, yo te di konsa ke, tribinal lan te di konsa ke, li pa yon pwoblèm si ke administrasyon an vle fèmen TPS, yo twouve ke yo te byen aji, men yon sèl bagay ki te diferan an 2020 an, se ke yo pa t mande pou yo te tèmine TPS lan otomatikman lè yo te ranvèse desizyon enjonksyon an. Ebyen, gwoup peyi sa yo te deja ap jwenn sa yo rele yon ekstansyon chak 9 mwa. Ebyen, so yo te kontinye ap jwi ekstansyon chak 9 mwa, epi nou wè an 2021, janvye 2021, ou genyen administrasyon Biden nan ki te vin rantre. So, dèske administrasyon an te vin rantre e Biden te plis pou bay TPS, so nou vin wè ke an jeneral dosye sa te fin finalize, m kwè se te an fevriye 2024, but an 2021, nou wè yo te bay TPS pou Ayisyen. So, sa se pati legal sou TPS ke yo te vle tèmine an, an 2017, 2018. Now, ki diferans ki genyen kounye a la ansanm avèk TPS 2021 an, 2020, TPS ke yo bezwen tèmine kounye a la nan ane 2025 la? Yon bagay ki enpòtan pou pèp la kapab konprann, se ke ankò, pou TPS lan, nou bezwen pou yo kapab montre ke administrasyon sa, paske lè n ap pale de TPS, yo genyen de pati, yo genyen bay TPS lan e kapab kontinye pou yo kapab gen designation avèk termination. So, pou yo kapab dezinye TPS lan e osi pou yo kapab tèmine li. So, sa se de diferan baz pwosedi ke yo oblije swiv. So, daprè lalwa, ou pa kapab fòse yon ajans, ou pa kapab fòse DHS pou bay TPS. Ki vle di ou pa kapab mennen DHS nan tribinal pou di ke men yon peyi gen pwoblèm, so ou oblije bay TPS. Paske nòmalman, lè w ap bay TPS, DHS yo menm yo toujou gade pou yo wè ki pwoblèm ke yo genyen, paske TPS lan se yon dosye imanitè ke li ye, kote ki kapab montre lè gen yon katastwòf, lè gen petèt yon, nan pou Ayiti, lè te gen tranbleman de tè an, e si l gen gè nan peyi an, sa yo se son de baz ke ki kapab itilize pou kapab bay TPS a yon peyi. So, nou pa kapab fòse yo, nou pa kapab mennen yo nan tribinal pou nou di bay TPS. Men si ke yo bezwen pou yo kapab fèmen TPS lan, and then yo genyen règleman pou yo kapab mache a swiv pou yo fè. So, daprè TPS lan, nan pou pati Ayiti an, m ap li li dirèkteman pou nou menm. Sekretè DHS lan, ki Kristi Noem, li di konsa ke yo dakò pou yo tèmine apre li vin kontakte diferan ajans gouvèneman e li revize kondisyon peyi Ayiti e li konsidere èske Ayiti toujou kontinye rive nan menm kondisyon ke l te ye an lè yo te bay TPS lan. Èske gen yon chanjman nan Ayiti, nan kondisyon Ayiti, lè yo te bay TPS an 2010, lè yo te bay TPS an 2021, e osi kounye a la, lè yo dènye TPS yo te ban nou an, lè yo te bay TPS an 2024. So, li konsidere li, daprè review ke li fè an, e de bagay ke li egzamine. Premye bagay ke li egzamine, se ke, èske kounye a la, kondisyon Ayiti, li pa yon bon kondisyon pou Ayisyen retounen an Ayiti an sekirite. So, premye bagay la. Wi, so, premye bagay la, se ke yo gade pou yo wè, èske genyen okenn kondisyon ki ekstraòdinè oubyen yon kondisyon ki kont, ki vin rann ni difisil pou Ayisyen retounen bak nan peyi li an sekirite. Dezyèm bagay lan ke yo konsidere a, èske si yo kite Ayisyen nan peyi isi Ozetazini, èske li kontrè de enterè nasyonal peyi isi Ozetazini? So, jounen jodi an, lè ke jij lan fè prèske tout jounen an de 10 è edmi di maten jiska 5 è, l ap mande kesyon. Kesyon yo ke l ap mande an se pou de kritè sa yo. Li bezwen rantre nan chak nan yo pou wè èske daprè sa ki genyen an Ayiti, èske sekretè DHS lan vrèman kapab di ke Ayisyen kapab retounen an Ayiti an sekirite? E monchè, m konnen w ta anvi reponn paske menm mwen menm, ou konnen gen de lè w santi w grate, ou ta bezwen di, bon, lè m wè avoka gouvèneman ap pale, m santi m ta di, o non de pèp la, lavoum. Pou w ap esplike, èske Ayisyen kapab retounen an Ayiti? Yon bagay ke mwen te, mwen vrèman apresye ansanm avèk jij ki an chaj dosye an, se jij Ana Reyes. Jij lan li menm li rantre nan nannan. E m pral esplike nou pou ki rezon jij lan rantre nan nannan pli ta. So rete branche e fè youn nan zanmi w yo konnen ke n ap bay bon enfòmasyon sou dosye a. Vin tande enfòmasyon yo pou nou pa pran koze nan lari tèt chaje. So vini, pataje live lan, tapote, so pou nou kapab konprann egzakteman. So aswè a lè nou pral priye pou nou konn pou ki rezon nou pral priye, kisa nou pral di nan priyè nou, ok? So li, jij lan, li mande anpil kesyon. Kesyon yo ke li mande an, ankò, se pou l kapab wè kòman l kapab pwouve ka pa li a. So, nan sa ke yo rele yon Federal Register, ki vle di ke lè gouvèneman an deside, li di konsa ke mwen pap renouvle TPS pou Ayisyen, ebyen, li gen sa yo rele yon Federal Register Notice ke li poste. Monchè, anpil fwa, moun yo gen dwa pa reyalize sak nan pa nan sa yo, paske gen anpil papye, li apeprè m kwè 7 a 8 paj, e ti bagay yo piti. Mwen chita m li yo. E sitou li. Egzakteman, Ayisyen pa renmen li, but pèsonèlman pou mwen menm, mwen renmen li li, pou m kapab konprann, paske se son de agiman ke nou menm itilize lè nou ale nan tribinal, pou nou kapab montre pou ki rezon ke kliyan nou kapab petèt genyen azil. Agiman yo, se agiman ke gouvènman li menm yo di. So mwen toujou renmen ale ansanm avèk sa moun ki opoze nou an di, epi itilize langaj sa pou kapab ban nou sa nou ap chache a. So, premyèman, lè ke yo mete ladan ni, paske youn nan bagay ke li montre, paske ou konnen, menm lè li fin di w konsa ke li twouve ke Ayiti bon, so, fò yo kapab montre pou ki rezon ke yo twouve sa. Li gon bagay ke li di, paske tout regleman pwosedi yo, nan sans sa, yo bay 60 jou an avan. In fact, nou chonje ke lè yo bay desizyon pou yo te tèmine TPS lan, yo pa t menm tann 60 jou, yo te ban nou plis ke 60 jou pou fè nou konnen ke yo t ap tèmine TPS. Men ladan ni, ke sa ki twouve enpòtan, e jij lan li menm, li te pase anpil tan nan dokiman sa, kote ke li t ap soulinye diferan atik. Li t ap osi soulinye agiman ke avoka, agiman ke DHS fè, pou yo kapab montre vrèman èske se yon bagay rasis k ap regle la, oubyen èske se yon bagay tout bon vre ki montre ke, nimewo 1, èske Ayisyen kapab retounen ann Ayiti. Youn nan bagay ke yo pale pou yo di w konsa, èske Ayisyen kapab retounen ann Ayiti? Yo montre ke pou Ayisyen nan moman sa, yo twouve si Ayisyen retounen ann Ayiti, yo gen kèk lòt kote, menm si yo pa kapab rete Pòtoprens, gen lòt kote ann Ayiti ki ke yo kapab rete. E jij lan te benye avoka gouvèneman avèk kesyon anba sa. Li di m, ok, ou di konsa ke genyen lòt kote ann Ayiti. Ki lòt kote sa a? Nèg la bèkèkè, pa konnen lòt kote non. Paske tande non, dokiman an ke yo di an, yo di konsa, daprè enfòmasyon ke yo genyen, se ke gen pati nan peyi an ke ki kapab, moun yo kapab demenaje, kapab ale, E genyen kèk bagay ki pozitif, pa egzanp, yo di konsa ke sekretè jeneral UN nan, United Nations, li di konsa ke jan vyolans yo kòmanse yè a, genyen, menm lè ke gen ti vyolans an Ayiti, se ke bagay yo vin pizoumwen, gen kèk, gen sinyal esperans ke bagay yo pizoumwen. Ebyen, jij lan di konsa ke, nan menm atik sa, bon, se kòmsi jij lan se li ki t ap pale pou nou menm jodi an. Li di konsa, mwen dakò, li di m dakò ke sa nou di an gen yon limyè k ap bouje, ka petèt gen esperans, men li di avoka gouvèneman an, èske ou te li atik sa? Menm atik sa ke ou pale de li an, atik sa, li di konsa ke, you know, kòman pèp Ayiti an, li menm ke y ap soufri. Èske ou te li kote ke li montre ke Ayiti se yonn genyen yon pi wo concern, se yonn nan peyi yo ki genyen plis pwoblèm, 5 peyi dans le monde entier ki genyen plis pwoblèm. Èske ou te li kote ke li di konsa genyen plis ke 1.7 milyon de moun ki pa genyen okenn resous an Ayiti, ki pa resevwa okenn èd imanitè ditou, e ke sa pa yon gap ki genyen, ke pa gen kòb, men se ke moman ke moun yo ap viv lan, se lavi ou lanmò antanke emergency. Èske ou te li sa? Ah, m te renmen bagay sa anpil. Avoka gouvènman an, I mean, si se sa sa l di, se sa l di. Alò, lè pati pozitif lan pou yo menm nan, li ouvri kò l pou l ap esplike. Men jij lan di, mwen vle w li ankò, mwen vle w li ankò, paske, you know, menm moun yo ankò ki te nan menm atik ke nou di an, yo di konsa ke gen yon soufrans ke ou pa menm ka imajine k ap pase an Ayiti, e ke bandi ap fè anpil vyolans, kòman ou kapab eksplike sa? Ou konnen vòlè yo, yo rantre nan detay kote yo vle di w konsa ke, ebyen, bagay misyon Kenyan nan, sa te mache, oubyen yo gen yon travay ki t ap fè, e ou konnen nan septanm nan, septanm 2025 lan, kote ke, you know, isi Ozetazini, yo di konsa ke, e m kwè se te sekretè Deta, Marco Rubio, ke li dakò ke Ayiti genyen pwoblèm e ke yo pral chache jan pou yo kapab mete yon fòs anba pou kapab ede. E jij lan di ankò, èske fòs la la deja? Avoka gouvènman an pa konnen. Kòman w fè pa konnen ke si fòs ke y ap chache pou ede Ayiti an, èske l la deja? Li pa t konnen sa. Li mande li, oke, menm si fòs lan ta la, paske se te an septanm 2025 ke sekretè deta a te esplike sa, ebyen, si ke li esplike sa, nou poko menm gen okenn dokimantasyon, okenn prèv ki kapab montre ke si gen yon bagay k ap mache. So, si pa gen okenn anyen k ap mache, kòman w kapab fè esplike ke Ayiti, ke moun kapab retounen nan peyi an nòmalman? Li ankò esplike, li di konsa ke, èske w konnen ke, you know, menm aviyasyon federal, li di konsa ke Ayisyen yo pa bay aksè pou avyon komèsyal retounen bak an Ayiti. Avoka a di wi, mwen konn sa, li di ok. Paske tout bagay jij lan fè, li pa sèlman di l, li fè, gen de lè li fè avoka a gouvènman li l avèk bouch li. E gen de lè se jij lan ki li l, li di, m ta renmen ke ou dakò avè m, sa m li an, se sa ke nou di. Ok? So, youn nan bagay se ke, sitou ansanm avèk avyon. Now, ou di ke pèp ayisyen an ka retounen back an Ayiti, e se sa, se agiman sa jij lan t ap fè. Li di, ede m konprann li pi byen, si Ayisyen ka retounen back an Ayiti, sonje ke aviyasyon federal, li di, li mete yon ban, ki vle di ke avyon pa monte, l pa desann nan Pòtoprens, e se sa ki sant pou nou menm airport an Ayiti. Ok, sa fè, li mande l sa k fè ke avyon pa monte pa desann Pòtoprens. E yo menm menm yo esplike dapre sa k te pase nan kòmansman 2025 lan, lè yo te tire sou yon avyon, nou tout te tande sa. Ebyen se rezon sa ki fè ke yo pa kite avyon vwayaje an Ayiti. E yo sitèlman konnen ke bagay la ponkò bon, yo menm bay yon ekstansyon jiska 7 mas 2026. So, si 7 mas 2026, ke Ayisyen pa ka retounen back Ayiti nan airport sa, epi jij la di konsa ke nou mete pou nou fèmen TPS lan 3 fevriye 2026, so kòman Ayisyen yo pral retounen back? So ann di si yo ta vle retounen, kòman yo pral retounen back? Di m kòman ke yo pral retounen back? Yes. E m kapab di w, li yon avoka gouvènman yon ti jan smart tou wi, li di konsa, men se pa sèl airport Port-au-Prince lan ki genyen, gen lòt airport. On sèl, wi, on sèl bagay, li pa t konn non airport yo. Li pa t konn ki kote airport yo te ye. E si l te zanmi m, m ta di l ki kote airport yo te ye, m di se pa travay pa m sa, biznis ou. Se ou k ap defann kòz lan, ou ta sipoze fè rechèch ou deja pou konnen ki èpòt ki genyen. Paske sonje, li pa ka di ki kote ki an sekirite, li pa ka di ki èpòt ke yo ka tounen, paske menm si moun nan ta va, menm si ke w ta va di tout Ayisyen sa yo ki afekte pa TPS lan, gen pou tounen an Ayiti, pa gen okenn jan nòmalman ke yo tout ka pran avyon pou yo ale Ayiti, swa Okap, oubyen Pòtoprens, oubyen yo te kapab ale Okay. So, sa se youn nan bagay ke jij lan te osi rete anpil sou li menm, paske li montre ke li pa gen. And lè l wè ke l ap, lè avoka gouvènman wè jij la plede enstige li, mande li, li di bon jij, m kapab di w m pa yon espè nan espè nan foreign policy, like, kòman w di sa ankò? Politik, yeah, politik etranje. Yeah, so li di m pa yon ekspè nan politik etranje, ebyen ok, li di ok, m ka konprann ou pa yon ekspè nan politik etranje, ann rantre nan kondisyon peyi an Ayiti. So, jij lan rale sa yo rele rapò 2024 lan ki montre kondisyon peyi an Ayiti, ki montre egzakteman sa k ap pale an, sa k ap pase an Ayiti. Kounye a la, lè jij lan rive la, jij lan rantre nan dosye a ansanm avèk li de ki kote ke moun yo pwale. Li di yon bagay ki enpòtan, avoka gouvènman, li di konsa ke moun yo ke yo depòte an Ayiti an, paske li montre ke menm lè ke pa genyen avyon ki ale Pòtoprens, men genyen avyon ki ale lòt kote paske yo depòte moun. Kòken an konnen sa vrèman. Se vre yo depòte moun an Ayiti, but avoka gouvènman an di konsa ke yo twouve ke anpil nan moun yo, 93 pousan de moun ke yo depòte, yo, lè yo depòte yo, yo al viv ansanm avèk fanmi yo. E se sèlman 1 pousan de moun ke yo depòte ki vrèman pa t gen okenn kote pou y al viv. Jij lan di yo sa, ok, ann di sa w di an se kòrèk. Èske, dèske moun yo di w ke yo pral viv avèk fanmi, èske sa vle di kote yo pral viv lan li an sekirite? Yeah. E mwen te renmen sa anpil. Mwen renmen l anpil. Sa fè m renmen pwosedi lalwa anpil. Paske li fè w panse e analize. So, just paske moun yo di w yo al on kote, men, ki vle di ke kote ke jij lan vle ale avèk avoka gouvènman, li vle etabli ke administrasyon sa li menm, yo pa gade anyen sou pwoteksyon, èske genyen sekirite vrèman vre an Ayiti? Yo konnen ke Ameriken pa ka rete an Ayiti, yo fè yo vini. Yo gen dokimantasyon ki montre ke pou moun pa vwayaje an Ayiti. Yo di ke airport, yo fèmen airport Port-au-Prince lan, ke ou pa kapab vwayaje la, but yo still panse ke li vivab pou yon Ayisyen retounen back an Ayiti. E se la ke jij lan vle montre ke se moun ki p ap panse oubyen se moun ki vle fè yon tò a yon pèp. Paske pa gen okenn rezon, daprè sa ke nou ap gade la, pou w te kapab di sa. Then, lè jij lan fin avèk pati sa, li tonbe nan dezyèm agiman, dezyèm kritè ke yo gen. Dezyèm kritè a, se kote ke yo pale de èske si nou kite Ayisyen isi Ozetazini, èske se enterè peyi an? Ki enterè ke li ye pou isi Ozetazini? Daprè sa yo menm yo di, sè ke lè yo ap gade sa ki yon enterè nasyonal, yo gade pa egzanp, èske sekirite pou peyi an, pa egzanp, èske moun sa yo se moun ki nan gang, yo gade faktè tankou èske, you know, faktè imigrasyon, yo gade èske moun sa yo pa yon fado pou peyi an, èske moun sa yo pa chita ap itilize tout resous peyi an. So, se sa ke sekretè DHS lan di ke yo gade. But, jij lan fè yon bèl pwen ansanm avèk pati sa. Men ki pwen jij lan fè. Jij lan di konsa, ok, mwen dakò sa. Men si n ap pale de enterè nasyonal, si nou gade enfòmasyon ke nou bay lan, èske sa vle di ke, premyèman, nou pale de imigrasyon, ki vle di ke èske imigrasyon kapab vrèman fè anfòsman yo nòmal? Li di, si se pou TPS, moun ki ap rantre pou vin bay TPS, m ka konprann, paske yon bagay ke yo eksplike, se ke yo di konsa ke Ayiti pa vrèman genyen yon sistèm oubyen genyen fòs nasyonal pou ki kapab fè verifikasyon pou fè si ke moun k ap rantre isi Ozetazini, ke se pa gang, se pa vòlè, se pa moun ki ap fè move zak. Men jij lan di, n ap pale ankò, fokis lan li pa pou bay TPS a nouvo moun, men fokis lan se ke èske w sipoze renouvle TPS la? So, yes, pou moun ki la deja yo. Li di ke TPS lan se yon pwosè ke nou fè ke moun nan deja isi Ozetazini. Ki vle di ke pa genyen ke nouvo moun k ap rantre. Paske yo pale de nonb de moun ki rantre so far pou ane pase, gen 67 moun, 67 mil moun ki te rantre, gen nan yo ki te rantre nan CBP One, nan fwontyè a. You know, yo chache jan pou yo montre, but li di ankò, m ap pale de moun ki deja la. So, si moun yo deja la, ou ranpli pou TPS, so si w ranpli pou TPS, ou ranpli yon aplikasyon, e ankò, lè w ranpli yon aplikasyon pou TPS, yo fè anprent, so yo revize pou yo kapab wè ke ou menm ou pa yon moun ki kriminèl, yo fè sa avan yo ba li. E ositou, si n ap pale de anfòsman imigrasyon, se ke imigrasyon konnen tout kote moun yo ye. Paske yon agiman ke avoka gouvènman an fè, li di konsa ke, you know, avèk anfòsman, se ke ou pa konnen ki kote moun yo ye, ou pa gen adrès yo. Li di, jij lan di, men, m twouve l on ti jan biza. Paske si yon moun legal nan peyi an, ki vle di l ap renouvle chak 18 mwa, then w ap toujou konnen kote moun sa ye, paske moun nan ap renouvle aplikasyon l. Lè l renouvle aplikasyon an, li ba w adrès kote l ye. Jij lan di, e non sèlman yo renouvle aplikasyon yo, yo ap travay, nou konn kote yo ap travay, e yo ranpli taks, so nou kapab ale nan dosye taks yo. So ki vle di, agiman ke nou pa konnen kote yo ye an, se pa vre. Paske nou konnen egzakteman ki kote moun sa yo ye, yo anrejistre jan yo ta sipoze anrejistre an. So pwoblèm nan, se pa yon la kesyon ke èske imigrasyon ka fè ranfòsman yo, paske imigrasyon konn. Li di si w ap pale pwoblèm ranfòsman, se moun ki pa gen papye. So pou ki rezon ou bezwen mete gwoup moun sa yo san papye, epi kounye a la pou di ke yo difisil pou fè yon ranfòsman? Jij la genlè se yon demokrat. Alò, se te Biden, wi, ki te mete l sou pouvwa. So, jij lan ba yo pou yo al fè devwa. Nan fè devwa, li mande yo, li di, m bezwen pou di m konbyen moun ki rantre isi Ozetazini ki pa anrejistre adrès yo jan yo ta sipoze anrejistre. Mwen bezwen pou di m egzakteman dokimantasyon konbyen moun ilegal ki rantre nan peyi an, ki pa gen tps. Li mande yo on lis de bagay ke pou yo kapab al fè, pou yo kapab wè èske se vrè. E yon dènye pati nan desizyon pou nasyonal enterè a, ke jij lan gade, se ke li di si w ap gade, èske Ayisyen se yon fado li ye pou gouvèneman, and then ou ta sipoze petèt gade pati, si w ap gade fado, fò w gade benefis lan tou. Kounye a la, avoka di, gouvènman di, well, li pa nesesè. Non, non, non. Yo, ou pa ka di, paske pou vrèman antame yon dosye, pou di s on fado, fò w gade ki lòt bagay, fò s on balans ke li ye. And so nan balans lan, li di m konprann, nou vle fè konprann ke Ayisyen ap pran travay moun, ok, ki travay ke yo ap pran. Li mande èske nou osi konsidere ke Ayisyen kontribye a ekonomi an. Paske nou konnen ke pou Ayisyen, nou genyen prèske 4.4 bilyon de dola pou over 5.8 bilyon de dola ke Ayisyen kontribye nan peyman taks nan travay isi Ozetazini. So, ki vle di ke si ke yo ap travay, yo gen biznis, yo pote reveni, so ki pwoblèm ki vin genyen la? Kòman ke yo yon chaj a gouvèneman? Ou konn sa kòken an di? Li di konsa, ou konnen ke m pa yon ekonomis. Li gentan pa ekspè nan politik etranjè, li pa yon ekonomis. Depi yo pote chòt li la, li dèyè l. Exactement. But mwen kapab di w, antan ke yon avoka, se ke lè w ale nan seyans konsa, ou bezwen pwoteje pati ke w ap goumen pou li an. E rezon ki fè jij la ap mande tout kesyon sa yo, mwen retounen back nan pwen mwen te fè an kòmansman. Rezon ki fè ke gouvènman rantre, I mean, jij lan mande tout kesyon sa yo, e gouvènman li menm, li ap sere ti kò l, li pa kapab di a viv vwa wi, se paske jij lan bezwen kole l nan gòjèt li, ke si ou dakò avè sa yo ke nou sot esplike a la, then nou gen dwa di ke, nou gen dwa di DHS, yo fè yon desizyon kote ki abitrè, yo fè yon desizyon ki kontre lalwa, e so si ke yo fè yon desizyon kontre lalwa, then kounye a la, nou pa kapab pale de jirisdiksyon, kounye a la, tribinal lan genyen tout dwa l pou l revize l, e si l fè yon desizyon, desizyon an sipoze kanpe dapre sa l fè a. E jij lan menm bay egzanp avèk li. Li di, ok, m ta renmen ke ou di m, pa egzanp, si avoka, si sekretè DHS la, si l di pa egzanp, ok, mwen gon gwoup de moun ke, ok, gwoup ayisyen yo, ke m ap voye yo tounen an Ayiti, paske m pa renmen, m pa renmen ice cream vanille, right? Li di, ok, si ke li di m pa renmen vanilla ice cream, and then pou rezon sa m ap voye l ale, m ap voye tout moun yo ale. San ke pa gen okenn lòt bagay, èske w pa twouve ke yon tribinal ta sipoze gen dwa pou tande yon dosye konsa paske li abitrè? Ah, tout sa l di nèg lan, nèg la vire, li di, gen bagay m pa ka di, li vire lang li, li vire. On moman, jij lan rive, jij lan di, ok, men sa m vle w konprann. Ann mete l an imen. Li di, pran souf, tande, tande tèt ou k ap pale. Oh my God! Li di l konsa, mwen konnen ke ou nan desizyon, ou nan pozisyon difisil. Men li di ankò, se imen ke nou ye, mwen ta vle ke ou tande tèt ou. So, li vle pou avoka a, gouvènman rezone avè l. E ankò, jij lan vrèman smart. Paske rezònman ke li vle fè avoka gouvènman fè, se paske li vle pou l lage dosye a nan men l. Paske menm lè nou tande tout sa yo ke jij lan sot pale, tout bèl agiman sa yo, paske jodi an gouvènman li t ap pale, yo t ap mande l kesyon. But yon bagay ki enpòtan, se demen si Dye ve. Seyans lan poko fini jodi an. Demen si Dye ve an, se li menm ki pral manman dosye a. Paske menm si jij lan revize tout sa yo avèk yo, menm si ke kenenpòt moun wè ke desizyon sa a pa yon bon desizyon, men si jij lan pa gen jirisdiksyon pou l tande dosye a, tout fini. Mèsi Steve ou te di sa. Kounye a m konprann poukisa w fè tout antre vini sa yo pou n byen konprann bagay la. Yep, yep. So se sa fè ke demen si Dye ve, tou le 2 pati yo, avoka pou Ayisyen yo, TPS Ayisyen yo, e avoka pou gouvèneman, yo tou le 2, yo pwal diskite egzakteman èske jij lan gen jirisdiksyon, si l pa gen jirisdiksyon, èske jij lan ka still revize desizyon yon ajans gouvèneman fè akoz ke desizyon ajans gouvèneman li okontrè de lalwa, li kontrè lalwa. E si ke pou mwen menm, antanke avoka, m pa kwè ke yo pwal jwenn ke jij lan gen jirisdiksyon. Non. Yo pap jwenn, yo, non, yo pap jwenn ke li gen jirisdiksyon, men agiman ki bezwen fè a, se ke paske se yon ajans, paske rezon ki fè l pa gen jirisdiksyon, se paske se yon ajans gouvèneman ki aji. E lalwa pa ba yo jirisdiksyon nan sans sa konsa. Men dèske se yon ajans gouvèneman ki aji, e desizyon l fè a, menm lè se yon desizyon ki gen diskresyon, ki vle di ke, you know, li kapab fè desizyon li, men malgre diskresyon an, ou pa kapab ale hors de la loi. Men bagay la mwen gonmen wi. Exactement. So se agiman sa ki pral bezwen fèt pou demen si Dye ve, pou montre ke DHS, sekretè a, daprè tout, e se sa ke gouvèneman, avoka ayisyen yo t ap pale jodi an, pou li te kapab eksplike ke menm yo menm nan Federal Register a, jan yo eksplike bagay lan, se ke yo pa swiv li, li okontrè, se rasis ki fè ke yo fè desizyon sa yo. So, si jij lan dakò ke apre tout dokimantasyon ke yo genyen, ke yo revize, e li montre trè klè ke desizyon an li kontrè de la lwa, then jij lan li menm l ap genyen, l ap kapab fè yon desizyon pou l di ke li bezwen pou yo kontinye TPS lan. Avan nou menm mande m kesyon sa, se ke desizyon ke jij lan ka fè, so si l di wi, m ta renmen se sa l di tou, ke pou yo kontinye TPS pou Ayisyen, nou pa bezwen pè, administrasyon sa pral mennen l devan Lakou Siprèm. Sa pral yon lòt batay ankò. But yon bagay mwen vle fè pèp lan konnen, moun ki fenyan pa al nan batay. So, ki vle di ke, menm si jij sa te kapab ban nou yon bagay, kote ke li sèlman ban nou yon lòt pwoteksyon pou yon 3 mwa, yon 6 mwa, chak jou ke w gen nan peyi an, se jou ke lòt desizyon pozitif kapab fè. So, ki vle di ke chak sa ke nou ka jwenn ki pozitif, n ap pran l pou jiskaske nou jwenn yon bagay ki final, ke nou kapab di, bon, nou kapab mete tèt nou dòmi byen, ke bagay yo mache. Men an jeneral, se konsa bagay yo te pase jodi an nan tribinal Washington DC sou dosye TPS pou Ayisyen. So, avoka Lana, m konprann byen tout sa w di a. Sa vle di batay la pi rèd demen si Dye ve? Batay la pi rèd demen si Dye ve. E se sa, e si avoka a, Ayisyen yo pran not, which m konnen ke yo pran bon not, se ke agiman ke jij lan ap rantre ladan l, yo sipoze afwonte li, e yo sipoze genyen de lòt ka ki kapab montre jij lan ke li genyen dwa pou l tande dosye a, pou l bay yon desizyon. Se tankou se yon rezilta egzamen wi, menm vant m ap brase wi. M konnen, mwen konnen, yes, yeah, so, se sa fè ke, you know, mwen di pèp la, nou bezwen pou nou ka konprann kote ke nou ye, paske gen moun ki gentan lage, ye, TPS lage, gen moun ki gentan di, oh, nou pran yo, nou pran yo. Ou konnen, lè w pa konprann kòman lalwa mache, ou gen dwa, ou gen dwa ap kouri di we, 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 epi se ponkò sa. Alò, m pa vle fè nou panse ke, you know, nou ap pèdi ka, paske jodi an pa montre ke si n ap genyen, si n ap pèdi l, men jodi an montre ke si jij lan li gen dwa pou l fè yon desizyon, m panse ke jij la ap fè yon desizyon pozitif pou Ayisyen. Paske nan lin ke l ale a, se sa, li nan bon lin nan, e m renmen lin sa anpil. E kenenpòt agiman ki gen pou fè, se nan lin sa yo ke nou oblije rete. Men kòm nou poko gen yon desizyon final, nou ap kontinye travay e nou ap kontinye priye pou Bondye kapab chanje kè lèzòm, menm kè ki di ke li konn chanje. So dekwa pou nou kapab jwenn yon desizyon. Jodi a n ap goumen pou tps, on lòt lè se yon aksyon de gras ke n ap gen pou nou fè pou nou di Bondye mèsi pou delivrans. Amèn. Avoka Lana, Prezidan an pa ka vin retire jij sa kote li ye a pase n ap chèche tout kote yo pa kapab. Non, alò, you know, pou retire yon jij ki nan district court, li mande anpil lòt diferan kritè ke w ap bezwen pou kapab balanse, pou kapab fè sa. E si ke jij lan li sou yon dosye ki kontre gouvèneman e li chache pou l ta retire li, m panse se yon bagay ki ta p ap vrèman klè ke se yon retaliation ke li ap fè kontre li menm. Amen! La a nou kontan. Pase la jij sa a, e li k pou rete la nèt. Pou yo te di nou pou n al priye, nou konn ki rezon pou n priye kounye a. Exactement. Rezon pou n priye se pou l kapab gen dwa. Pou jij sa a kapab gen dwa li menm pou l pran desizyon. Ah! Avoka la nan gen jèn k ap fèt apremidi a. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Wi, mwen konnen sa. E nou merite pou nou kontinye bay Bondye glwa, paske pou mwen menm, mwen toujou di moun, chak moun diferan, but pou mwen menm, lè bagay la mele plis nan men mwen, se yon djakout louwanj mwen lage nan lestomak Letènèl. M di, me louwanj, paske m konnen ke Bondye fè anpil gras nan moman louwanj. So nou, you know, but li son bon etap ke li ye pou nou menm, at least nou gon moun k ap tande dosye an, at least gon bagay k ap fèt, rete chita pa bay, so whatever ke nou kapab jwenn. Mezanmi, avoka Lana, pandan moun yo ale, ou konn depi yo fin pran zen yo prale, fò m di w mèsi pou kalte travay sa w fè a. Ala bagay lè w gen moun eklere, moun santi yo. Fè bri pou avoka Lana, li ba nou nan bon ti mamit, mèsi. Avoka Lana, si pèp la bezwen w, ki kote y ap jwenn ou menm avan n ale pou pran kesyon, m pa konnen, pa lapè pou a. All right, so, si ke nou bezwen, nou konnen ke nou gen ofis nou nan Orlando, Florida. Adrès lan se 775 South Kirkman Road, ki nan Orlando, Florida. Suite lan se 106. Nou osi gen adrès nou ki nan Indianapolis, Indiana. Se 2915 North High School Road. Ebyen, nou nan dezyèm etaj, nou nan West Side, nan Indianapolis, Indiana. Si ou nan Atlanta, Georgia, ou kapab pase vin wè nou nan 2900 Chamblee Tucker Road. Building nan se building 4, ou kapab pase wè nou. So, nan kenenpòt lokasyon. But, menm si ou pa nan yonn nan eta sa yo, kenenpòt kote ou ye Ozetazini, kabinè nou kapab toujou reprezante ou sou dosye imigrasyon ou, dosye tit azil, whatever tip de dosye imigrasyon ke w genyen, nou ap kapab ede ou ansanm avèk li. Si w bezwen rele nou, w ap rele nou nan 770 302 1485. Ankò, 770 302 1485, se nan nimewo sa ke w ap kapab jwenn nou. Lè w rele, w ap pran ti pasyans, epi w ap tann youn nan staff nou yo pou pale avèk ou. Si w pa jwenn youn nan staff nou yo, make sure ke ou kite yon mesaj avèk non ou, avèk nimewo telefòn ou, pou nou kapab ede ou. Mèsi avoka Lana, mwen menm m ap dòmi byen wi mwen menm, strès la k te genyen an, m on ti jan kalme, m pa konn pou tout moun, m on ti jan soulaje wi mwen menm. Definitivman, yes, nou oblije. Avoka Lana, m pa konn ki kantite tan ou genyen, m pa konn si w vle pran kèk kesyon, si w vle bay pèp ou a fon ti pale, it's up to you, paske w gentan fè yon bon travay. Mwen bay anpil. So, petèt nou gen dwa pran 2 ou 3 moun ki gen dwa just mande kèk ti kesyon, paske nou konnen, even le mardi, mwen still gen kliyan pou m al rele, fò m jere pèp la. So, make sure ke ou bay, mande m 3 ti kesyon epi nou ale. Epi pa mande m kesyon de odyans la. M felisite w, travay la fèt twò pwòp. Se kòmsi w te anndan avoka Lana. Ay, ay, ay. Definitivman. Ala bagay lè w melanje ansanm avèk avoka pèp la, se bèl bagay, ou ba nou l byen. Se, m ap swiv, m ap tande pawòl, kè m ap sote, m ap tann repons, se kòmsi m te anndan Washington m t ap pran l. Mèsi anpil pou bon travay sa, nou salye Vi, m bliye mo a. Bon, m bliye. Vision ki sot voye kado pou mwen. Mete non an pou m salye w. Nou salye Claire Beauty. Se vrè fan nou yo pou pran, e pa moun m pa konnen non. Banm Dwe Black, bonswa, byenvini. Ah, ok. Wi, wi, alo, ann ale vit. Wi, bonswa moun santi bon yo. Wi, bonswa moun santi bon. Ok, kesyon pa m lan se pou avoka silvouplè. Tankou mwen pase entèvyou rezidans mwen, mwen sou 24 desanm lan sot fè m 3 mwa. Sot fè m 3 mwa kote ke m pase l men yo poko voye green card la pou mwen. Wi, so li nòmal, paske ou konnen pou le moman yo mete yon poz sou aplikasyon ke pou Ayisyen, so aplikasyon tankou rezidans, so ki vle di ke menm si yo t ap ba w li, yo ap mete yon poz sou li menm. Non sèlman aplikasyon pou rezidans, aplikasyon sitwayènte, e menm kèk nan aplikasyon pou papye travay, tankou moun k ap renouvle papye travay anba azil, moun ki ap pran papye travay anba rezidans, tout tip de dosye sa yo pou Ayisyen yo, yo oblije bloke yo akoz de ban nan. So, ou pa bezwen pè, just rete tann. Kòm mwen deja di yon moun, still submit dokimantasyon, tout sa w gen pou fè, fè ni, paske ban nan pa la pou toutan, gon lè fò l kanpe kanmenm. Mèsi avoka Lana, epi m tann yon pawòl maten an, m kontan, m tande fòk nou debouye n pou nou fè m genyen eleksyon an, si nou pa fè m genyen l nan kouri. M te renmen ti pawòl sa anpil avoka Lana. Yo pral kouri, non, repibliken yo pral kouri. Pou moman eleksyon an, m pral ale pi rèd avèk pèp la pou nou. Pa gen kouri, m gentan wè pa gen kouri, avoka Lana, pa gen kouri. Katastwòf, bonswa, byenvini nan Ti Koze ak Lin, sa fè Bonswa, bonswa Ti Koze ak Lin, bonswa avoka pèp la. E m vrèman kontan, m ap poze, m ap di sa m ap di a byen rapid, m vrèman kontan pou retransmisyon an paske se kòmsi m wè se jij la ki t ap ban tout bagay yo. M vrèman satisfè. Men kesyon m ta pral poze a, mèsi, mèsi. Kesyon m ta pral poze a, bon se domaj gen yon moun ki te rapid. Li te gentan pran devan m, li gentan poze li, se sa m ta pral poze, m kòrèk. So m ap desann, m ap ba yon lòt moun plas la. Mèsi e Lynn, m ap swiv ou, avoka pèp la m ap swiv ou, bon bagay, kenbe la medam, m swete sante pou nou, bòn ane, tout bon bagay yo. Mèsi, bòn ane. M apresye sa. Manman Samy bonswa byenvini se twazyèm moun nan. Bonswa madam Lynn, bonswa avoka Lana. Bonswa. Wi bonswa. Mwen te vrèman apresye moman sa nou te pase avèk nou an. Kesyon pa m nan, m ta renmen konnen èske moun apre 3 jen yo, èske y ap benefisye tps lan tou? Se kesyon pa m nan sa. Mèsi. Ok. Steve Vision, mèsi. Mèsi. So, sonje, poko gen yon desizyon ki bay sou dosye tps la. E desizyon. Si gon bagay? So, li pral vrèman difisil paske konnya la, se kenbe nou kenbe men DHS pou nou fòse l pou nou di l kite tps pou moun ki te deja genyen l. So, m panse li ka petèt pi difisil pou di kite tps pou moun ki te deja genyen l and then rebay li a lòt moun yo. Paske sonje mwen di w ke yon tribinal pa ka fòse men yo pou yo bay tps a yon gwoup, men yo ka fòse men yo pou yo kapab kenbe li. So, si ke yo rebay li a nouvo lòt moun tou, ou konnen se gras Bondye k ap koule. Ok, mèsi. Mèsi. M panse nou bon la. Wi nou bon, malerezman genyen 25 moun nan demand lan, men jan m te di avoka la nan fè yon travay ekstraòdinè. Jan w wè l te moutre nou plizyè papye, gen anpil moun ki p ap chita li tout papye sa yo, ki pa gen tan sa. Li menm li bezwen ba nou yon enfòmasyon, verifye, analize pou n konprann li. So, nou sipoze kite l ale. Hein? Nou sipoze kite avoka la ale e nou pap kite l ale. Li tout kote depi n bezwen avoka la n ap kontinye jwenn li paske li sou paj li la, li sou Facebook, li sou resous pèp la nan YouTube. Avoka pèp la, Elmacin Joseph and Associés. So sa vle di gen tout kote pou jwenn avoka Lana. E si w Atlanta, nou te kontan wè l? Ansanm avèk avoka la nan Atlanta. Lòt jou m t ap kouri, jodi a la m pa kouri, m pa kouri. Mwen konnen sa, yeah. Ou sonje. Mwen sou twòn mwen, m I know. lakay mwen. Mwen menm, gen tout aprèmidi. jodi a nèt, m ta kontan kenbe l la nèt pou I know. Men m konprann li, m konprann li gen yon pakèt kliyan, gen yon pakèt dosye tou. Fòk nou konprann sa moun mwen yo, so nou oblije kite avoka Lana ale. Men l ap reba nou adrès li ankò. By the way, gon moun ki te rele m jodi a, m swete l tande sa k sot pase a pase l rele m. Li rantre isit depi a 19 ans, li gen 49 ans e ke li l ap rele w pou l mande èske l ap jwenn 3000 dola paske l ap tounen nan peyi. M konnen m deja di yo sa deja. Zafè 3000 dola, m pa gen kontwòl li. Si w vle yo di anrejistre, di w ap kite peyi an, epi lè w kite peyi an, lè w rive nan peyi kote w prale an, w a fè yo konnen sa, y a voye kòb la. M poko jwenn moun ki di m yo jwenn li, so m pa ka di w anyen de sa, m sèlman ka pale de sa ke nou pale, nou konnen. But mwen ta vle osi voye yon gwo kout chapo a kliyan mwen yo, e staff mwen yo jodi an. Staff lan jodi an la, mwen oblije fèmen pòt lan, paske m di fò m tande tout bagay TPS yo pou m konnen sa k ap pase. E kòm mwen di w, depi 10 è edmi di maten jiska prèske 5 è. Ti break yo bay lan, se petèt yon 10, 15 minit la, epi yon lunch pou 30 minit. So, vrèman pa gen twòp tan. E osi, mwen te genyen kèk kliyan ke mwen te oblije rele jodi an, but m konnen ke nan staff mwen yo ki te rele nou, si nou pa t jwenn apèl lan, oubyen nou te rate apèl lan, mwen eskize ke m pa t ka rele nou jodi an, jan mwen te fè plan pou m te rele nou, paske fò m te gade kòman bagay yo ye pou pèp la. M konnen pèp la t ap gen anpil kesyon sou bagay TPS lan. Jodi a la, mwen pran tout jounen an pou tribinal lan. So, pou m kapab ban nou enfòmasyon yo. So, mèsi anpil pou nou menm ke m ta sipoze rele, ke m pa t gentan gen chans pou m rele nou. M ap fè tout sa k posib de mwen menm pou m kapab gentan jere nou nan semèn sa a. Pou adrès nou, nou gen dwa pase wè nou nan Orlando, Florida. Adrès Orlando an se 775 South Kirkman Road, suite lan se 106 ki nan Orlando, Florida. E w ap jwenn nou nan Orlando, nan bò Kirkman nan, ok? Se la w ap jwenn nou. Si ou nan Indianapolis, w ap kapab jwenn nou nan adrès Indianapolis lan. Adrès lan se 2915 North High School Road. Nou nan dezyèm etaj. W ap jwenn nou nan West Side la, nan Indianapolis, Indiana. Si ou nan Atlanta, Georgia, se la ke m ye. Ou konnen gen anpil zanmi m ki toujou di, m konnen m Atlanta, m pa menm konnen w te la. Ok, si w swiv mwen, w ap konnen ke majorite de fwa, se Atlanta, Georgia ke mwen ye. E mwen toujou di, depi w vini nan ofis lan, depi m pa devan yon jij, mwen gon chans, m ap pase vin wè nou, nou konnen jan m renmen zanmi m yo anpil. So, adrès Atlanta se 2900 Chamblee Tucker Road, building nan se building 4, suite lan se 200. Ou kapab vin jwenn nou nan Atlanta, Georgia. E ankò, menm si w pa nan yonn nan eta sa yo, ou kapab, nou ka still ede ou nan kenenpòt eta ke ou ye, w ap viv, nou ka still ede ou ansanm avèk dosye ou, w ap toujou ka rele nou nan 770 302 14 85. 770 302 14 85, se adrès nimewo telefòn nou, ke nou kapab ede ou ansanm avèk dosye ou. Si ke ou rele nou pa jwenn nou, egzèse pasyans, kite non ou, kite nimewo telefòn ou, epi yonn nan staff mwen yo ap ede ou. E sonje, m pa ka ede tout pèp la, plen lòt avoka, mwen toujou di nou, vin pran bon enfòmasyon la, epi nou ka degaje nou, jwenn kenenpòt avoka, imigrasyon ka ede nou. M pa ka garanti travay lòt moun, mwen sèlman konnen ke nan pati pa nou, kote ke nou pa ka garanti ke ou pral jwenn yon desizyon favorab, men n ap garanti ou ke n ap travay pou ou kanmenm. Arachpye. So, mèsi. Avoka Lana, talè, kòman w ap lage nou demen si Dye vle konsa? So, demen si Dye veut, mwen kapab vini pou m ban nou kèk ti enfòmasyon, but demen si Dye veut, mwen gen yon kliyan ki sipoze ale devan USCIS, se dènye seyans li, yo te deja reschedule li deja, e yo remete l demen si Dye veut, so mwen gen dwa fè jounen an, but ou pa bezwen pè, mwen genyen asistan avoka mwen, ki ap branche pou seyans sa k ap pase an. So, m ap kapab vini ban nou kèk enfòmasyon. M sèlman pa konnen kòman jounen an ap ye. E menm jij lan di tou, you know, y ap kòmanse a 10 è edmi, e jij lan genyen kèk lòt bagay ke li gen pou fè an apremidi. E li menm di si bagay yo pa fin regle demen si Dye ve, then yo gen dwa petèt ale an jedi ankò. So, n ap rete branche, epi pou nou kapab ban nou enfòmasyon yo kanmenm. Nou pap ka dòmi, li mèt 30 minit. M ap ban nou. M ap ban w yon bagay kanmenm. N ap parèt sou tout platfòm yo demen si Dye ve. Li mèt 30 minit avoka la n ap pran nan men w. N ap fè sa. Enben ok, n ap fè sa. Pito w ale kounye a, n pap kenbe w menm. Ou ka ale, al pran ti repo a, al fin fè sa w fè. Paske demen si Dye ve, fò w di nou, fò w ba nou jan w ba nou jodi a. M konnen, m konnen. E se sa, e se pou sa ke mwen renmen pran tan pou m kapab jwenn bagay yo. So pou nou konprann yo, paske m pa renmen lè moun ap just pale, rrr, non, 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 fò w rantre nan nannan, fò w konprann. So, mèsi anpil, guys. Mèsi avoka Lana, mèsi anpil avoka pèp la. 770 302 14 85 maten yon moun rele m map dòmi li dim li pa konn nimewo a pandan map dòmi an m di 770 302 14 85. Se yon nimewo nou tout nou dwe konnen, tout moun santi bon yo, nou paka pa konn nimewo sa, an nou wè fè bri pou avoka pèp la. Mèsi anpil, nou pral byen dòmi epi nap lapriyè. Nou sou 2 jenou nou. Mèsi anpil, se te yon plezi avoka Lana. Mèsi, bye tout zanmi mwen yo, tout moun santi bon yo, bye bye, bizou. Mèsi avoka. Ok, thank you. Nou tout ki te rete branche, nou kapab toujou, si ou ponko swiv mwen, ou ponko abòne, degaje w abòne. Paske m pa konnen kilè m ap tounen demen si Dye ve. Si gon jedi ankò m ap tounen. Toutan gen yon jou m ap tounen pou m ban nou enfòmasyon yo. So make sure nou abòne kounye a la, abòne pou nou pa pèdi enfòmasyon yo nan bon ti manmit. E nou konnen, m pa konnen pou lòt moun sa y ap di, but mwen ban nou li jan ke bagay la te pase a. So lè nou tande lòt moun ap pale tchanpan, nou deja konnen ki bon bagay yo. Mèsi anpil guys, se toujou on plezi. Nou la pou nou kapab ede e sèvi kominote an e nou swete ke Bondye beni nou, ke nou pase yon bon moman. Mèsi, bye bye.